Rete sou videyo sa, pa pase l san w pa gade l. La religion est l'opium du peuple, citation de Karl Marx. Nan videyo jodi an, mwen pral di nou kiyès ki te Karl Marx la, e mwen pral esplike nou kisa ki lopyòm nan. Non pa m se Chrisler Vilcin, si w renmen kontni ki pale de relijyon, agrikilti e istwa, pa ezite abòne ak kont TikTok sa. E pase banm love la sou YouTube, klike sou pwofil TikTok mwen an, w ap wè logo YouTube la, klike sou li, l ap mennen w tou dwat sou kont YouTube mwen an. Abòne, aktive klòch notifikasyon an. Byen rapid n ap antre nan sijè videyo a. Kiyès Karl Marx te ye? Karl Marx se te yon jounalis, teworisyen, revolisyonè alman. Misye te fèt le 5 me 1818, nan yon vil yo te rele Trèv. Karl Marx fèt nan yon fanmi dorijin jwiv, aprè li konvèti nan pwotestan. Misye te etidye dwa, istwa e filozofi anplis. Misye mouri le 14 mas 1883 a Lond. La religion est l'opium du peuple. Ou jwenn sitasyon sa nan yon liv Karl Marx te ekri, Critique de la philosophie du droit de Hegel. Liv sa sòti nan lane 1843. Kounye a, ann antre nan vif sijè a. Kisa ki lopyòm nan? Lopyòm nan se latèks yo ekstrè nan yon plant yo rele pavo. Se yon plant ki pouse ann Ekstrèm Oryan. Yo itilize lopyòm nan anpil nan endistri famasetik yo. Se yon sibtans ki soulaje doulè, gen moun ki konn konsome l anpil pou dwòg. Ebyen, Karl Marx di la religion est l'opium du peuple, se pou l ka montre w kijan relijyon an tankou yon dwòg, yon paradi atifisyèl ki anpeche moun kale je yo sou veritab responsablite li genyen antanke moun. Otreman di, relijyon fè w bliye tout pwoblèm ou te ka genyen paske w ap viv ak yon esperans. Mwen rive nan fen videyo a, pa bliye kite yon like si w te renmen l, kòmante di m sa w panse nan seksyon kòmantè a.